Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chèn YouTube la jodi a. E sou chèn sa mwen pataje anpil nan eksperyans mwen avèk objektivite pou l kapab ede yon lòt moun oubyen fè yon lòt moun aprann de li. Jodi a mwen vin pataje ansanm avèk nou e sa m te ka rele yon desizyon ke m pran pou m pa swiv yon moun ke sou entènèt la nou rele motivatè devlòpman pèsonèl oubyen enfliyansè oubyen moun ki ap bay konsèy swa pou biznis. An patikilye moun sa a, dam sa a, ke mwen refere a li menm nan, se yon moun ke m te tande anpil paske m te konn ap fè rechèch, li pale kòman pou achte biznis, kòman pou fè negosyasyon, eksetera. Donk, aprè ke m te vrèman ap swiv li, te genyen yon lòt chèn kote ke m konn ap swiv tou. Misye li menm nan, li entèvyouwe anpil, anpil, anpil moun. Epi dam sa, li te on lè te pase sou podcast lan. Epi li fè yon kòmantè, li di yon bagay ke mwen menm mwen di konsa ke, oh non, on moun konsa, m pa ka kite pou m ap di konsa ke se li menm ki ap enfliyanse m. E m ap ba nou 3 rezon ke daprè mwen menm, sa l te di sou show an te fè ke mwen vrèman diskredite li, mwen vrèman te twouve ke gon sòt de awogans lakay li. E answit, m ap ba nou 3 lòt rezon tou ki fè ke nou menm tou, fò nou fè atansyon avèk moun ke n ap gade sou entènèt lan, avèk moun ke n ap gade k ap bay de konsèy, avèk sa ke yo di nou ke nou deside aplike nan lavi nou, paske ke nou vle l ou pa, moun sa yo enfliyanse nou. Spesyalman si ou menm ou se yon kretyen, mwen menm mwen se yon kretyèn, e ke mwen di ke sa dam sa te di an, li vrèman pa apwopriye, li vrèman montre ke se yon moun ki pa gen sajès lakay li, e pou sajès avèk respè pou Bondye, pou kretyen yo. Ok, dam sa, lè li te pase nan show an, e m ap kite lyen videyo sa, si nou vle enterese gade videyo an, m panse ke li te bay de konsèy ki aplikab pou si moun ap achte biznis oubyen de zefò pèsonèl ke w vle fè nan lavi w si w ap ouvè yon biznis. Pa kont, anpil nan sa l te di yo tou pa bon, paske m twouve ke li te vrèman se yon moun ki ka, kòman yo di sa, ki ka mete w down, ki ka fè ke ou pa santi w nan po w, ki ka fè ke ou pa konfòtab. Se sa k fè, 3 lòt rezon ke m ap bay yo gen pou wè avèk aspè negativite lè n ap swiv moun sa yo sou entènèt. Dam sa, kisa l te di sou podcast lan pandan entèvyou an? Dènye kesyon, se sa k fè, si nou pa enterese gade videyo a, nou gen dwa jis ale nan dènye, dènye, dènye minit. Kote ke yo pou Steven poze dam sa ki rele Cody kesyon sa, li di, kisa ou panse nan vi w ke ou pa ko reyalize ke ou ta renmen fè? Epi, li reflechi byen, li di, bon, m pa vrèman panse anyen ke li pa akonpli. Sa vle di, sa deja se yon sòt de awogans, daprè mwen menm, ke, paske gen anpil bagay pou yon moun ou kapab fè nan lavi sa, ok? Ok, kounye a, li di konsa ke, èske ou konnen liv ki pi li nan lemond antye? Bon, wi, se Labib. Li di, wi, se Labib, e ke gen anpil istwa nan Labib, eksetera. Li di, bon, mwen menm m ta renmen pwodui yon liv konsa. Epi, pa sa l di an, m di, ok. Epi, entèvyouè a menm, ki se Steven, reponn, li di, oh, wi, on fiksyon. Then, li menm li ri, wi, on liv fiksyon. M di, what? Wow, on kòman liv fiksyon an? Epi, li di, wi, on liv konsa ki gon anpil istwa ladan l, anpil, lè l ap di anpil istwa, sa vle di anpil siksesyon distwa ki nan liv la, ke se sa Labib lan ye vrèman, e ke Istwa sa yo, lè w ap li yo, san w pa rann ou kont, ansenye w yon bagay. Well, sa l di a se verite, Bib la gen anpil istwa ladan l ke sa Bondye fè li enplante nan sibkonsyan nou, li ansenye nou, paske Bib la se yon modèl avèk li menm ke kretyen yo viv. Men pa kont, pou yon moun di konsa ke 1, pou kalifye l de fiksyon, paske si w di w pral ekri yon liv, ou pral ekri yon fiksyon, epi w ap konpare l avèk Labib la, m pa menm ka di kisa pou m ta panse de sa w di an. Epi, aprè ou di konsa ke ou anvi pwodui yon liv konsa kòm yon dènye bagay ke w ta renmen fè avan w kite sou latè. Donk, mwen menm, mwen twouve ke pa t gen okenn sajès nan sa l di an pou plizyè rezon, ke si pa egzanp ou s on kretyen, e si w pa yon kretyen tou m tou di w sa, tou aprann de sa, ke Labib la, li pa yon liv ki genyen plizyè otè. Wi li gen plizyè otè men imèn ki ekri l, men Labib la gon sèl otè ki se Bondye. Tout moun sa yo ki ekri liv nan Bib lan, yo ekri sou enspirasyon Bondye. Se sa k fè, si ou vrèman konprann Bib lan, tout cheminman li, tout istwa, tout sa l ap ansenye w, se li vin santre sou yon sèl moun ki se Bondye, ki se Jezi Kris, ki se Sentespri. Donk, pou mwen menm, lè dam nan di sa, m di, waw, ou pa nenpòt ki Salomon. Menm Salomon, Bondye te bay tout sajès ki genyen, ekri kèlke liv, li pa t fini pa pwodui tout liv sa yo. Ou pa nenpòt ki Pòl, menm Pòl, Bondye te bay anpil sajès, ekri kèlke lèt, li pa, men pou ou menm pou w panse ke non sèlman ke Bib la s on fiksyon, epi pou w konnen ke ou ka pwodui tout seri distwa sa yo k ap aprann moun de seri de bagay ke nan ki ap antre nan sibkonsyan yo. M konnen nou etidye nan liv depi lè n te nan primè, pa egzanp, fab, m pa konnen, fab de La Fontaine, jan m te konn konnen yo te konn rele yo an. Men, tout moun sa yo gen dwa dakò ke yo pwodui yon atik, ke yo ekri yon bagay, men m pa kwè janm gen yon moun ki panse ke li ekri yon liv, ki pwodui yon volim liv ki similè avèk Labib. Waw, lè dam nan di sa, m te vrèman on ti jan choke, sa pote m al reflechi. Dezyèm rezon ki fè ke mwen menm pa panse ke li kalifye pou l di ke li ka ekri on liv similè a Labib, non sèlman Labib gon sèl otè ke li enspire de Dye e ke s on liv pafè, ki pa gen kenn manti ladan l ditou, ke anyen ladan l pa varye. Dezyèm rezon, se ke pa gen anyen nan Bib la ki ekspire. Pe enpòt nou li istwa lan antikite, nou di ke li la depi 2000 an, pa gen anyen nan liv biblik sa. Lè w gen entèpretasyon kòrèk de li menm, ki ekspire. Se pou sa yo rele l si li se on liv ki gen pawòl de Dye, li se on liv ki gen lavi ladan l. Menm jan ou menm chak jou ou leve, ou viv e ke ou chak fwa sa w fè ou santi ke gon bagay, gon nouvote ladan l nan lavi w, ebyen se konsa Bib la ye. Bib la se on pawòl ki vivan, se sa k fè jiskaprezan li toujou ap enspire moun. Donk mwen di tèt mwen konbyen sajès ke dam sa gen lakay li konsa pou l ta di de pawòl ki pa janm ekspire. E nou ka dakò avè m ke menm si Warren Buffett ta bay de estrateji ke li te itilize pou l fè lajan sou afè de pou moun ki konn stock market avèk trading etc. Gen de bagay li di ki pa aplikab ankò. Gen bagay nan enfòmatik la ki pa aplikab ankò. Gen anpil bagay ke moun, gran otè ki te pase, sa yo di ki pa aplikab ankò. Men pa gen anyen nan Bib sa ki pa aplikab avèk vi nou ankò. Donk sa dam nan te di an e ke li ka ekri liv la similè. Dezyèm pati sa, lefèt ke pawòl Bondye se yon pawòl vivan ki p ap janm ekspire, e Yes, dam nan p ap ka pwodui on liv ki similè a sa. Epi twazyèm rezon ke mwen panse ke sa l di an, fè sa l di an vrèman erone, se lefèt ke Bib la, pou w konprann li, e se sa k fè anpil moun di w konsa, oh, m ap li Bib, m tonbe m dòmi. M te konn pami moun ki te konn di sa yo, men e lè m vin aprann, mwen vin antre pi fon nan konnen Bondye, ou pa ka konprann Bib la si Lesentespri li menm pa gide w, pa anndan w. Ou ka repete de pawòl, menm jan tout moun konnen Sòm 23, L'éternel est mon berger, menm jan tout moun konnen Notre Père, men si Lesentespri pa vrèman revele w on pawòl nan Bib la, l ap toujou parèt ke w ap li on istwa ki rann ou dòmi, on istwa ki annuiye. Men, m di, wow, kisa dam sa a pral di e pou l eklere moun, pou l kite on sòt de volim ke lè moun ap li l, ke l gon sans espirityèl nan li ki pou gide l pou l konprann ke sa l di an. E lòt bagay ankò, non sèlman Lesentespri li pèmèt ou konprann Bib la, men osi li pèmèt ke lè w poze yon kesyon, li reponn ou. Lè m ap priye, mwen gen de kesyon ke m ka poze sou yon pasaj, mwen gen yon lòt pasaj ke m gen yon limyè nan tèt mwen ki gen dwa di m, al li tèl lòt pasaj e koneksyon an pèmèt mwen konprann. Sa rele limyè Lesentespri ki eklere w. Donk, si dam sa li fini pa pwodui liv sa, lè m gen yon kesyon sou yon pasaj ke l ekri, lè m gen yon kesyon sou yon kòmantè ke l fè, ki espri k ap enspire m pou m konprann sa l di an? Hein? Donk, Bib la, li pa yon fiksyon. Li pa yon pawòl ke w ka fin di epi w kite la. Moun gen dwa ekri toujou sou, ki enspire de la Bib. Men ou pa ka di m w ap kreye yon liv ki similè a la Bib. La Bib enkonparab. Donk, lefèt ke dam nan te di sa, m di, waw, m genlè pran nan moun fou. E se pa ou menm ki chwazi rele dam nan fou, menm si nou wè m ri lè m di sa, men se di, se ekri nan Labib ke si ou pa kwè nan Bondye, si ou ka konpare tèt ou similè a Bondye, si w panse ke ou atenn on sòt de kreyativite ki konparab a Bondye, ou s on ensanse, ou se yon moun ki fou. Donk, depi lò, mwen deside pa tande dam nan ankò, mwen, e te genyen, anplis ke mwen konn gade videyo l, pafwa li konn di de bagay, ou konn wè lò yon moun di yon bagay ou bwose sou sa, men patikilyèman entèvyou sa, li di plizyè bagay ke si ou menm w al li nan kòmantè lan, w ap wè anpil moun di, waw, fi sa, olye ke li ede moun, se kòman m te ka di, se prèske fi a chita, li vrèman gade w ba, ok? Se kòmsi fi a ka fè bezwen l sou tèt ou. Se kòmsi, jan l pale an, li te parèt menm jan m sonje lè, bon, ban m pa di pa, ban m pa pran egzanp sa, paske m pa vle repete pawòl la ankò, e nou kite sa. M ap ba nou kounye a la, 3 rezon ki fè ke mwen di nou menm fè atansyon avèk moun ke n ap swiv sou entènèt pa rapò a konsèy y ap bay, pa rapò a seminè yo ke yo envite pou nou atenn, pou nou ale lan yo, epi pa rapò a jan n ap aplike konsèy yo. Premye bagay se ke li soti nan non moun yo. Rann nou kont ke moun sa yo ke n ap gade sou entènèt lan, yo rele yo de influencer. Enfliyansè sa yo, non an di nou sa, yo la pou yo enfliyanse w, yo la pou yo, pa egzanp, sa y ap fè an, ou menm ou dwe swiv li, ou dwe swiv menm chemen sa, epi pou l mennen w on kote. Le pli souvan, kote sa, se wout de la richesse, kwa, se lajan. Wi, ke n konprann ke tout moun bezwen richès, tout moun bezwen lajan. Men, tout moun pa atenn objektivite yo menm jan. Donk, sa m te ka di nou, se ke wi, n ap swiv moun sa yo pou yo kapab enfliyanse nou sou sa y ap fè, sou konpòteman yo, men pa bliye ke se yon figi piblik ke w ap gade, ou pa konn tout kòmansman moun nan vre, ou pa konn tout sa l fè, ke sa l di w yo. Donk, ou menm ki enfliyanse, ke nou ka rele sa k rele, ou pral imite moun sa nan tout sa l di w fè yo, fò w fè atansyon paske lè w fin gade, ou fin gade, ou fin gade moun nan anpil anpil, w ap wè gen de bagay li di ke ou menm ou vin ap di. Gen de konpòteman ke l genyen, ou menm ou vin ap genyen. Men pa kont, ou pral egzibe konpòteman sa yo, men ou pa konn moun nan vrèman. Donk, mo enfliyans sa, fò nou vrèman prete atansyon. Moun sou entènèt yo, yo enfliyanse nou. Donk, kòman moun nan enfliyanse w? Èske w pa gade si karaktè ou menm ap chanje pa rapò a moun sa? Premyèman, dam sa, nou pran l kòm egzanp, e se pa sèl li menm ke mwen sispann swiv, mwen sispann swiv anpil lòt moun, de tanzantan ke m ap dekouvri. Vwala, si w se kretyen, fò w priye Bondye pou sa k rele don de discernement, pou ka gade pou wè sa k bon avèk sa k move, ki pa ka aplikab nan lavi w, ki pa sanble Bondye. Oubyen si w se yon moun ki moral tou, gen de bagay ou pa adere avèk yo. Menm nan kòmansman videyo a, dam nan di konsa ke tout moun ka milyonè, si w pa milyonè, ou se yon, m ap mete l sou ekran pou nou sa l te di a. M di, sa w di m la, madanm? Donk, an nou di ke on moun ki jis gade w, imajine w ou menm ki nan pwoblèm a lavi an, ou menm ki ap eseye vrèman chak jou w leve, w ap fè des actions pou wè si w ka fè lavi w mye, epi yon moun ki ap pale avè w ki di w, entre guillemets, l ap motive w, epi kisa l di w, li di w konsa ke si w pa reyisi, ou se yon pil. Ou ka konprann sa? Ou se yon pil, waw! M di, oh! Tande koze, epi madanm nan vini l vini nan show a, se pou l fè ke moun achte liv li, wi. Ok, dezyèm rezon m di nou fè atansyon, se ke moun sa yo derive de yon lòt kalifikasyon ke yo bay, yon lòt jan ke yo rele moun sa yo, yo se de motivatè. Motivational speaker. M pa vrèman te chèche kòman tèm nan di an kreyòl, men se moun ki la pou motive nou, entre guillemets, pou devlòpman pèsonèl. Ok, se trè byen. Men fòk nou gade, jan m te di nou avan, ki cheminman moun sa yo, ki objektivite yo, sa y ap ansenye w la toujou gen pou wè avèk lajan. Lajan, lajan, lajan. Wi, li bon, nou bezwen lajan, nou bezwen richès, e Bondye tou vle nou viv avèk lajan, avèk richès. Men sa se pa objektivite premyè tout moun sou latè. Ok? Si ou gen dwa gen biznis, ou gen biznis ke w fè a kè ki p ap rann ou milyonè. Anpil fwa nou ka gade, pa egzanp, yon estetisyèn oubyen yon moun k ap fè zong, gen moun ki milyonè nan sa, men gen moun ki pa milyonè ladan l. Donk, men sa moun nan fè, li sèvi moun. Moun, yon doktè, enfimyè, tout moun sa yo, yo rann moun sèvis, yo fè yon bagay ki soti nan kè yo. Men motivasyon pa fòseman bezwen se lajan, se larichès tout tan, epi se pou milyonè, bilyonè, eksetera. Byen ke mwen menm, m aple, m ta, wi, fò mwen yon milyonè kanmenm. Men, ok, sa m vle, pwen m vle fè pase, se ke motivasyon premye moun sa yo, lè yo ap ansenye nou, lè yo di sa y ap fè ki rele devlopman pèsonèl lan, li toujou santre sou lajan. E nou toujou konnen dikton sa ki di konsa ke lajan, se pa li ki fè bonè, sa se yonn. Epi menm nan Bib lan tou, li di konsa ke lè w pouswiv lajan twòp, lè kè w sou lajan twòp, li se rasin, li se rasin pwoblèm, li se rasin sa n te kab rele dyabolik. Se pa lajan ki dyabolik, Se rasin nan, lè w renmen l twòp, lè w pouswiv li twòp. Gen moun ki vrèman pouswiv lajan avèk yon pasyon, ki vrèman abize kò yo. E se sa, dam sa tou, li preche nan anpil bagay ke l di. Menm sou emisyon sa, si w te gade l, li di, pa egzanp, mwen menm, depi yon moun di m konsa ke ou bezwen vin travay pou konpani m nan, epi w ap pale m de work life balance, m pa bezwen, m p ap anplwaye w. Work life balance, si m te ka tradui sa, vle di, pa egzanp, mwen menm ki se yon manman ki genyen pitit mwen ki ale nan gaderi, sa n rele daycare lan. Donk, dam sa vle di m konsa ke si m ap travay avè l, m pa gen dwa di l konsa, bon, ou konnen, gen de lè m gen dwa vini pi ta, oubyen m gen dwa ale pi bonè paske fò m pran pitit mwen. Se sa k rele balanse travay ou avèk lavi w. Pa egzanp, nan travay kote ke mwen ye kounya la, si m deplase m kite travay la 2 zè, m al nan vizit doktè, m al nan yon kote kèlkonk, yon randevou, sa p ap deranje ni paycheck mwen, m pa sonje kòman, li p ap deranje salè ke m ap resevwa pou semèn nan. Donk sa se yon sòt de balans ou gen a lavi. M gen dwa leve, m pa twò santi m byen, m gen dwa deside pa travay. Men pou yon moun pou kanpe w di konsa ke si moun nan vle e pou l gen work life balance. Pa egzanp, m gen yon zanmi m nan travay mwen ki kite travay la chak jou a 2 zè edmi pou l al chèche pitit li. Donk dam sa di w konsa si w ap travay avè l, pa gen dòmi, pa gen. Waw, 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 waw. Antouka, sa se te dezyèm pwen. Donk, se pou nou gade kisa ki motive nou. Premye sa m di an, se gade ki moun ke n ap kite enfliyanse nou, enfliyanse lespri nou, enfliyanse jan ke n ap fonksyone, sa n ap di, sa n ap fè. Epi dezyèmman, gade motivasyon. Èske nou pa rete fokis twòp sou lajan epi nou tounen yon chasè, m te ka di pasyone, men poutan pou yon bagay ke, tankou yo di nan liv Eklezyas lan, ke poursuivre du vent, n ap, wi, vanite e vanite, ok? Twazyèm bagay ke m te ka di, ki fè ke mwen menm pèsonèlman m gen dwa, m chwazi pa swiv yon moun konsa e plizyè lòt ankò, se anpil fwa moun sa yo, yo la pou yo motive nou vrèman, men yo kreye sa m te ka rele yon sòt de anksyete lakay nou. Sa m vle di pa la, moun nan, li kanpe li di w, pa egzanp, ou parese, si w pa reyisi nan vi an, quote unquote reyisi an vle di gen anpil lajan. Pa kont, mwen menm gen anpil moun k ap viv andeyò Ayiti a la, m twouve yo yon ti jan byen reyisi. Paske tout lasent jounen yo, yo nan lakou lakay yo, yo ka pran van, yo kapab soti, ale lè yo vle. Pa kont, mwen menm gen de lè m pa menm santi m te ka leve al travay bay blan. Pou mwen, m twouve moun sa yo gen de lè k ap viv yon vi ki enb, gon bon kalite de vi. Donk, wi, moun sa yo moutre w ke gon sèten kantite de kòb si w pa gen nan bank account ou, gon sèten byen materyèl ke si w pa posede, ou pa reyisi. E sa sa fè, sa kreye yon sòt de anksyete lakay ou. Ou menm k ap gade tèt ou, moun nan di w, oh, a 27 an, m te gentan fè sa, a 30 an, m te gentan fè sa, ou di, oh, wow! Lè l di w kisa w fè, chak jou m leve 3 zè di maten, m fè sesi, m fè sela. Ok. Èske lè w gade konjonkti lavi w, èske w te gen menm konjonkti vi avèk moun sa yo? Ou menm ki soti Ayiti avèk moun nan ki te toujou leve Ozetazini, èske nou te genyen menm plan de vi sa yo ki te trase devan nou? Wi, moun nan gen dwa di, oh, m te leve nan povrete, men povrete a non sèlman ke li kondisyone, men tou ou gen dwa leve nan povrete, men lefèt ke ou gen yon lòt orizon ki ouvè devan w kounye a, ou gen plis aspirasyon. Sa m vle di pa la, ou te gen dwa leve nan povrete Etazini, li pa menm bagay avèk leve nan povrete Ayiti. Ou leve nan povrete Etazini, men ou nan yon gran peyi kote ke ou wè anpil gran bagay ap pase devan w, ke ou ka aprann de li, ke ou gen anpil resous ki disponib a ou menm, ke ou menm ou ka itilize yo. Pa kont, yon moun ki leve nan povrete Ayiti, gen anpil bagay ke l pa wè, li pa jwenn yon moun ki pou modèl sa ke l ap chèche an, li pa jwenn sa ke li vle an. So, lè w ap vin tande moun sa kounye a la, li vin fè ke ou vin ap konpare tèt ou, ou di, waw, kisa m fè ki pa t bon konsa, epi ou vin ap wè ke anpil bagay ke w te ka fè, ke w pa t fè, men sa w pa rann ou kont, se ke konjonkti yo pa t menm, anpil bagay ke li te gen dwa di w li fè tèl efò l gen aksè avè l, ou menm ou pa t gen aksè. Donk, moun sa yo konn kreye anksyete lakay ou pou di, oh, gade laj mwen, m poko fè sesi, gade laj mwen, m poko fè sela. Chak moun genyen destine yo nan Bondye, wi. E kòman destine sa mache? Li mache avèk ou menm ki pa parese, paske pa gen anyen ki pwone nan Bib lan pou parese, ok? Se pa sa m ap pale. Pa gen anyen tou ki di ke w p ap fè efò e ke se lamann k ap tonbe pou ou non plis. Non. Men gen sa ke nou rele gras de Dye. Ok? Gen sa ke nou rele favè Bondye. Pa egzanp, mwen menm, m gen dwa di kote m ye jounen jodi an, se pa sèlman entelijans mwen, fanmi mwen, kote m te lekòl, oubyen e sa m deside fè, liv mwen chwazi li, eksetera. Mwen kwè e m konfidan nan sa m ap di an ke anpil sa ki rive nan vi m ki byen pou mwen, ke m santi m alèz nan jan m ap viv nan la, se gras Bondye. E gras Bondye vini sou ou pa rapò a priyè, pa rapò a pousuit ou de Bondye, epi gras sa a, pa paske li pase, men li gen sezon l li vini. Li gen sezon l pou atenn yon matirite, pou resevwa yon seri de bagay. Donk, lè moun nan ap di nou, l ap pouse nou, pouse nou, pouse nou konsa, epi nou menm nou di, wi, fò m fè tout bagay sa yo, epi nou gade anpil nan nou kòmanse ap izole, anpil nan nou kòmanse, vrèman n ap kouri pou swiv lajan, pa dòmi, fè anpil bagay, strese kò nou. Epi lè nou gade, se pa paske se sezon nou. Donk, kisa sa vin kreye lakay nou? Li kreye anksyete lakay nou. Donk, si nou pa konn gade dam sa, donk mwen pa andose l pou m di nou konsa ke al gade li. E gen de twa lòt moun ke mwen menm pèsonèlman ke m gade, e kounye a la, e pa paske mwen andose yo, men m twouve ke anpil fwa sa y ap di yo fè sans, epi yo pli kalm pou yo kominike avèk e sa n ap di. M gade dam ki rele Mel Robbins, epi gon mesye ki, li ekri de liv kounye a la, ke m konnen, e m pa vrèman li liv li yo, men anpil fwa depi nou tande otè lan, anpil bagay ke y ap di se yo menm yo mete nan liv la. Donk si nou tande yo anpil epi nou ka jije pa rapò a nou menm, ke gen anpil bagay nan sa yo di nou pratike deja, nou gen dwa chwazi pa achte liv lan. M pa di m p ap achte liv li an, m gen dwa pako achte l, men m kwè ke misye li vrèman gen de mesaj ke ou santi ke li sur terre epi pa vrèman gon awogans lakay li lè l ap ansenye. M kwè mesye sa rele Morgan Housel. Si m pa di non an kòrèk, m a mete l sou ekran pou nou. Li ekri yon liv sou sikoloji e pou lajan, ki pale de fason konpòte w avèk lajan, envestisman, eksetera. Epi m kwè dezyèm liv li an se sou kòman w depanse lajan. Aprè sa, sa m te ka di pou nou itilize kòm resous ankò, pastè legliz nou, si pastè legliz nou se yon moun ki trè avize, an nou di nan kominote ayisyèn nan, si ou menm ou gade de pastè tankou pastè Gregory, ou gade, ou tande de pastè tankou pastè Bigot, moun sa yo, yo vrèman avize, an tèm ke anpil fwa mesaj ke y ap preche yo, yo ede w avèk disipline lavi w. Mwen menm, pèsonèlman, m tande moun sa yo souvan, men kòm m pale konprann anglè, mwen tande anpil moun nan kominote anglofòn nan, e pa egzanp, gen yon pastè ke m renmen anpil, bon, pastè legliz mwen, m renmen pastè Conway, m renmen tande pastè Prince, m renmen tande, oh, m bliye non, oh, m renmen tande pastè Stephanie Aki, m renmen tande yon lòt pwofèt ki an Nigeria. Donk, m gen anpil moun ke m tande. Donk, moun sa yo, yo pa, sa k fè m tande yo, se ke Genyen preche levanjil avèk genyen ansenye Labib. Moun sa yo, lè y ap pale, yo ansenye. Oke, nou genyen, wi, chak moun nan Bib, pastè yo, yo gen modèl ke yo opere, yo gen fason ke yo preche, men n ap gade, si n ap swiv byen, gen anpil pastè, lè y ap preche, yo vrèman ap ansenye. Donk, ou ka pran nòt sou sa y ap di an pou al aplike, pou chanje lavi w, non sèlman pou fè w yon pi bon moun, men osi pou mennen w sou vwa siksè. Donk, se sa m te gen pou m te pataje ansanm avèk nou pou jodi an la. Si nou gen kesyon, nou ka kite yo an kòmantè. E m ap mete de pasaj, de referans biblik sou mwen menm pozisyon ke m chwazi pran pa rapò avèk sa ke dam nan di a. Ok. Mèsi pou paske w te pase ti tan sa avèk mwen. N ap wè nan yon pwochen videyo.